E talè a m sot di sa nan yon emisyon m t al fè. Yo mande m kisa legliz ka fè pou ede peyi a chanje. Tande byen sa m ap di a. M di si ta gen yon gouvèneman k ap moute serye, mande pou yo fèmen legliz pou 5 an. Exact le garçon! Anpil nèg la t ap gentan fè pèrik stil yo, y al bòkò. Grav wi. Wè se grav John. Di si nou vle pou yon peyi chanje, fèmen legliz pou 5 an, bay stad la, di chak dimanch tout fidèl al priye nan stad la, epi fè yon komite pastè pou wè si peyi a pa chanje. W ap pale kèk tan men jodi a la mon frè, ou pale pou 200 mil an. Sitiyasyon peyi sa ap andire a, se paske m ap preche yon levanjil, l ap preche yon levanjil, li chak moun ap bay moun yo fòmasyon pa yo, epi peyi a gaye. Bay moun yo yon sèl fòmasyon, epi y ap gon peyi serye. Nan 5 an n ka fè peyi a. Aprè 5 an, tout nèg, tout moun ap gon sèl fòmasyon. Ou sot tande m, dimanch maten chak moun pran yon ide, chak moun tande yon bagay. M fin preche la, ou sot nan lari a, lè w wè pastè Kito pa sale paske pastè la di, pastè Kito se dyab. Gwo bagay wi mesye. Gon sèl satan, yon sèl Bondye, 5000 relijyon. Men se kòve n ap fè moun yo fè, manti n ap ba yo. M mande pou leta ta fèmen legliz pandan 5 an. Tout legliz nèt.